7. M ka pran linèt. M pral fè pwogram wi, sa ap fè m byen wi papa. Ban m eseye mwen. Yo, se menm jan misye ap pale a menm. Esther ap la, e frè ti bout fanm. A manzè m prale, e frè m. Ah, fè grimas. Yo konnen fè m ri, yo wè m gentan bliye sa m t ap pale a la. Ah, Esther prale, frè m, avè l m prale baz. Ay di men nou gentan bon sou Esther. Anndan wi. Ou pa kwè nan mwen kana? Fyè de ou papa. Fè sa monchè. Cheri, m pa renmen fason w reyaji avèk Mika non. Se pitit ou li ye. Se pa rete l ret avè w, tankou se timoun w ap fè sibi maltretans. Ou sipoze fè timoun nan zanmi w, pale ansanm avè l. Ou konnen lòtrejou, lè nou sot kot Djami an, m al antre lakay la ta. Li gen ba m chita sou chèz la l ap tann mwen. Pa de bwa pa m ba pou mwen non. Kisa ti dam nan fè m? Wi. Li pa fè m anyen. Men fason manzè ap fonksyone. Ou panse ke m ka fè l zanmi avè w? Kalòt de la gato pou mwen. Antouka, m kite sa freo. Lekòl la ap fè yon ti joune, m te prevwa ale wi. Kisa w di nan sa? Joune? Wi. Joune w di m wi Djami? Wi. Kalòt de joune! M ale, m ale, m ale. Ah chéri. Oh! Bon, ki stil de lanmou sa? Lage m gen. M ba l baby. Wè la chéri, wè la. Wè la sa rele lanmou chinwa yo. Vini, vini baby. Ah, ki bagay w ap fè m la? Gens m pa konnen se sa w fè w gate. Non, talè, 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 talè. Pa di m se yon lòt nèg ou gen la ou vle brize kè m non. Koman lòt nèg lan? Pou tan m pran m ap koze avè w la. Humm. Pou jan w gate m non kò m ap janm ka gen yon lòt nèg. Bon m renmen lè w ap maltrete m yo. Kòman w ye chouchou? M pa pli mal. Bon, jan w di m ou se yon moun a mari w deyò a pou kont ou, kote mari w? Ah, li fè yon rive anba la, li menm chita ap tann la sèm. Oh, sa k pase? Ah, men mwen m pa t imajine m t ap jwenn ou deyò a, m panse se anndan m pral jwenn ou. Ou konnen m pa gen lòt zanmi, se ou m te gen, byenke m te fè yon tan m pa t wè w. Alò, m leve la la m pa fè anyen, m di bon m pase wè w. Petèt n a kominike, m pa fin anfòm, m sèl. M pa santi m byen. Sa k fè m di bon m pase pou m wè si m a wè w la, n a fè yon ti pale. Aprè sa, di m non. E, ou pa gen foto mennaj la, ou pa pale m de li, ou pa montre m li. Pitit, chaje foto, bon m montre w foto, men ni sè, men ni. Oh, yon bèl. bèl ti bagay. Kote w pase w fè chwa sa? Bon, ki kote w te kanpe menm? Di m ki kote w te kanpe pou m al kanpe la pou m ka jwenn menm yon bon ti mari konsa, di m. Pitit, kote w wè m chita la, m te chita epi nèg la ap pase m tonbe damou. Oh, Bondye papa. Mwen pa gen chans sè m. Ah, sa w di sa sè m, ou konnen. Antouka, apre sa, kòman l rele? Ah, poukisa w anvi konn non l? Non, si m wè l nan lari m ap salye l, li ka di m se yon enkoni pou li, si l wè m konnen l, l ap di m se zanmi w pa konprann. Li rele James Lee. Oh, James Lee, yon bèl ti non. Antouka, apre sa, ou konnen, m sèl lakay la, m pa gen kote pou m ale, e sa k fè m pase wè w. M te tèlman anvi wè w. Ou bèl, ou toujou bèl. Oh, pitit, ou konnen nèg la sou kè m. Oh, mon Dieu. Wouyy m byen kontan sè m. Mwen sa m ap vin wè nèg la la m ta tou rekonèt li lè m wè l nan lari m ta salye li. Li pa la kòm montre w foto l. M konnen depi m wè foto a m ka salye l lè m wè l m ap di l kòman w ye. Se mennaj makrèl mwen. L ap salye m wi li gen bon jan oubyen move jan. Ah li gen bon jan sè m. Sa m bezwen. Kòman sa w bezwen an? A vle di m pa renmen lè moun fè m wont, se de sa m vle pale w wi. Ah ok. Ok chouchou. Ebyen, m p ap twò rete non, m gon matant mwen ki te di pou m al wè l devan. Men m konnen pa gen moun m te pale, m te di m ap pase la anvan. Ou pa janm rete non menm. Ah m pa ka chita pitit, mache pi bon, m pa ka chita. Oh, kòman mache? Mache pi bon sè m, lè m chita la, lakay la, m panse twòp, lè m ap mache, m fè rankont. Pa menm jan. Lè yo lè m ka vin la, m ba w ti blag. Lè mari w la, nou vin bay ti blag ansanm. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Ok chouchou, pa rete. Dakò sista. Ale bebe. Ok. Pou sa m renmen fi sa, depi l vin kote m nan l pa m pa fè kè m kontan. Li toujou vle byen pou mwen. Antouka, m renmen w besti. M ap tann ou pou vin wè m ankò. Wouououou kèt! Baby, ah wap avèm sa? Talè, gen chen bò isi a? E ou sa? Sak pase? Si wap di m yon bagay, di l sak pase ou ap gade ou twalèt la? E pa twalèt ki genyen cheri, salè. Pa di m ou pa met daypè non. Non. Bon kote m te montre m la Jezi? Fòm jan mwen deyò kanpe la, sanble w met daypè. Bon, sa ou ta pral kwaze avè m wè? Gade, woz e blan, amouris. Cheri m pale w, m fè ti kanpe la. Kote m pran la Senyè? Jenòm, ou bezwen m si w ap di m yon bagay di m li m de paske m prese. Talè, m ap gade agoch, adwat, cheri, m pa vòlè non. M wè la, m pa vòlè. Gade dwèt mwen pou wè m pa yon moun ki renmn manyen afè moun. Sa m di w pa yon vòlè m pa. Oh. Ou pa mande pou komisè zòn nan hein? Ou pa konn papa m? Nèg gwo vant nou wè ki konn chita devan pòs la. Nèg gwo vant nan tou kage a. E papa m. Ou wè m gen menm stil avè l. Non, pa oh cheri pa fè sa, pa fè sa, pa fè m wont baby. Yon bèl ti krèk. Ah cheri, pa fè kòlè non. Atansyon hein. Si w wè m kenbe w, ou wè m ap obeyi avè w konsa. Lage men m. Kèt ti men soup. Talè ou pa konn fè mason cheri. Lage men m jenòm. Sanble ou pa konn fè mason non. Ti men soup. Onè. Li pa gen menm men avèk lòt ti dam nan non. Ah, m gentan pa sou fanm sa ankò. Cheri m pale w. Ou wè la, pandan m wè w la la. Ou fè kè m se konsa. Ou wè gwo woul yo konn ap pase a. Gwo woul yo konn ap ranje wout la. Kè m se bip, bip. Ou wè la, m vle mete w anndan kè m. Lè m mete w anndan kè m cheri, ou mèt fè tout mouvman w vle. Atò, paske m selibatè a Senyè, se sa w voye sou wout mwen? Kòman sa cheri? Prefere James Lee. Oh oh. Bon, ki James Lee sa? E pa nèg James Lee wi. Pse! Ale tande. Nou pa konn. Wè nou menm fanm. Talè, ban met nan bòl ou anvan w ale cheri. Kanpe la. Wè nou menm fanm. Lage menm jenòm, men Kanpe la. Wè nou menm fanm, nou pa konn valè nou non. James Lee vòlè kabrit. An wa James Lee tou. Pse! Lage menm, tanpri silvouplè. On bèl timoun konsa l ta nan bra m map byen tout. Tankou ti mango, ti mango ba yo, ti mango sa yo ankò cheri menm. Ti mango piti yo. M ap byen tòtòt ou. Kounye a m al jwenn James Lee, vye vòlè kabrit, vòlè bèf, anba la. Li nan prizon wi. Li ale non. Hum. Avanse cheri, komisè t la. Cheri avanse. Pa gen moun fou sou latè toujou. Sa w ap fè bagay sa nan men w? Talè cheri, m anvi poze w yon kesyon. On grenn bal, swa ou ban m, ou ban m kè w, oswa m fout on grenn bal. M pa bezwen pale avèk bagay sa. Gentan mete l la. Ou mèt mete l la, ou pa bezwen pale. Talè cheri, ok. Ou pa ka nan redi pale. Ban m repons kounye a pou w di m. Ebyen, m pa ka ba w repons avè l si yon moun ap pase la. Non, m poko mete l anndan. Gentan mete l anndan pou nou pale. Fè kè m bat, fè kè m bat, fè kè m bat kounye a la, kounye a la. M anvi wè, m anvi wè kè m k ap bat. Ale, ok, ban m di w yon bagay. Nou pral konkli byen. Non, mete l anndan. Anbrase m kounye a. Ale, ou konn sa m ap fè, ou konn si m ap fè sa k pi gran. Mete l anndan, ale, mete l anndan. Fon ti anbrase m pou Mete l anndan pou m ka fè sa m ap fè a. Fon ti anbrase m pou apwouve m. Enbesil la m p ap ka fè anyen m ap ekate w wi. Ale mete l anndan pou nou fè sa n ap fè a. Si w ekate m tou pa pou malè m ap fout yon bal nan pye wi. Mwen kounye a e komisè m ye, anbrase m cheri pou fè kè m kontan. Fè kè m kontan non bebe. Mete l anndan, mete l anndan. Wè la m ap mete l anndan menm pou fè kè m kontan cheri. Anbrase m. Èske w pa konn pote fanm? Mwen? Sou ti pote moun fon ti lamourèz. Wè. Mwen menm wi gens. Ay di ti wozòz sa a panse l ka bon sou mwen? Cheri, ke l pa konn. Mwen depi m renmen yon moun, m ap fè sakrifis pou li. Wè sakrifis m ap fè pou li a, m ap fout l yon bal nan vi. Pa bezwen pè. Oh Oh Mezanmi Si m pa gen nan m mouri jodi a Oh Oh Apa m kwaze yon moun fou jodi a mezanmi gade yon move kwazman m fè jounen jodi a Oh Bon m tou rete lakay mwen m pap mache ankò Oh! Pitit fi m kòman w ye? Mwen byen, doktè. Bon, kote w pral la? Devan la m t ap rive. Vrèman? Kiyès, kay kiyès ou prale la? Kay yon zanmi m te pral. Bon, doktè m te byen bezwen l, men de se m ta pral kote kòm m tou wè la m ap tou pale avè l. Ou bezwen m vrèman? Wi, men se pa anyen grav non, Doktè. Sa k pase? Ebyen, pale avè m pitit fi m. Anfèt, se yon sòti. Yo, sa w ap fè la? Yo, sa mèt pase, m te sòti anndan fè yon ti chemen, m jis m oblije vin pran yon ti van la. Jis la menm? Non, m oblije. M bèlè chache w anndan. Non, m konnen w t ap chache m monchè. M oblije vin pran ti van la. De mwen te fann nan men w fich w ap veye. Non monchè, pa fè sa monchè. M te gentan boule depi maten an. Yo, bèlè, chak jounen ou boule. Non, ou konnen monchè, ban m di w lavi ti chè. Ok, ban m poze w yon kesyon. Kilè w genyen menm? Jis pou m byen di w, m bliye depi kilè m genyen. Manman! E w ap pèdi kòb chak jou nan bagay sa menm? Ou konnen, oblije menn. M kite bagay sa antre papa. Ke fakilte a ap òganize e yo tyen aske tout timoun nan klas la ale. Men kòm ou konnen ke ou gen dwa pa vle kite Mika sòti, m te tyen aske ou vin di sa an pèsòn. M pa konnen kòman w ap pran sa. Fakilte a k ap òganize l? Oh wi. Serye sa w di sa? Oh wi, ou konnen m pa ka ba w manti. Bon, m poko ka fè w repons kounya non. Bon ti frè, ou pa janm pa apa menn. Gana, ou konnen sa m ap sèvi yo menn, toujou vle pou m apa. Fokis de bagay sa twòp menn. Chaje papa, bagay sa menn mwen pèdi tan w ladann nèt wi menn. Gana, ki bagay w ap di la menn? Pa bliye, e Espri Sen k pwoteje w. Gana, mwen wè byen enpòtan sa k nan menw lan. Pa janm pote atansyon a bagay sa non menn. Lòt bagay ki nan tèt mwen la wi menn. Yo e pou sa m tcheke w la, ann pale bagay serye menn. Paske Mika sa, se yon Mika tèt chaje li ye. Se pa yon timoun kòmsi m fè konfyans a 100 pou 100. Paske gon bagay ki te pase dènyèman la, m pa fin kontan. Antouka, pa di m fò malonèt. Men m panse ke m ap panse sou sa. Paske m pa ka fin aksepte kounya. Enben dakò ton Kerry, nenpòt sa w deside a, wa di m sa la di m sa w di paske fòk l ale se enpòtan. Wi, pa gen pwoblèm. Dakò ton Kerry. Dakò. M deplase. Bèl bagay pou mwen cheri. Ou konn patnè m toujou avè m nan menm. Alex. Wi, m konnen. Yeah. M renmen misye, pi lòt elèv lekòl la. Mwen menm pèsonèlman m deside fè yon piknik menn. Like se mwen ki an chaj tout bagay nèt menn. Because si n ap viv la nou 2 a, se ti frè m. Like fò m pataje sa avè w, m pa annik leve pou wè m soti nan kay la. Non, paske ansanm n ap viv. Because m ap di w sa menn, nou gen pou nou soti. M mete w okouran de sa pou di m sa w panse de inisyativ sa m pran an menm. Yo Gana, ou ka ale wi. Sèlman, jere sa ki nan men w lan. Fè pridan. Yo, antouka, m alèz wi menn. Yo, m pral tcheke Alex anba a menn. Yo. Kite w la, m gentan konn atè w ap rete ou menm. Kwè m ap kou papa ban m lanmen an. Pa gen pwoblèm non, m atè a la. Tande a frè m. Alèz frè m. Tcheke Alex anba a menn. Yeah. Dakò. Donk ou menm, ou pa janm chita lakay ou. Lakay ou prale vin kwaze avè m nan wi. Enben, si m di w kote m ta pral la, w p ap kwè m. Kisa l ye la? Kay Alex. Epi w ap pale mwen menm avèk Derrick mal? Fason. Ki moun ki t ap voye w lakay mwen la? Monchè, rezon ki fè m ta pral lakay ou a, se pou m remèsye w pitit. Aprè sa di m non. E, ou pa gen foto mennaj la, ou pa pale m de li, ou pa moutre m li. Oh pitit, chaje foto, ban m moutre w foto, men ni sè, men ni. Oh, yon bèl ti bagay. Kote w pase w fè chwa sa? Dèske w pale avèk paran m, paran m dakò pou m al nan ti tèt piknik la. Ah, ret, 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 wè, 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 Pitit, oh, se pa m te di m non, m t ap tou mouri wi. Konn sèl pou kisa m fè l? M pa fè l pou ou non. Ou wè l di m ou fè l pou Derek. Ki Derek sa? Tèlman m konnen renmen ti gason an alèz. M fè l jis pou m ka pase yon ti tan avèk Alex tou paske si l prale m ap la. M te kwè w te di w pa ta prale. Alex mande pou m ale cheri, m pa ta, si se pou m pa ta prale. Ah, se pou te di Alex non. Antouka, m pa vin fè tout palante sa. Remèsye m te bezwen remèsye w pitit. M byen kontan dèske papa m asepte pou m al nan ti tèt piknik lan. Paske kounya la, prepare m pral prepare m pa konn kòman m pral fè. Kòman m pral fè kisa? Pou piknik lan, kòman m ap abiye di. Ah, ah, t'inquiète chérie, n ap jere sa, n ap jere sa desanm, n ap jere sa sou WhatsApp. Mwen valiz mwen gentan ranje, m pa konn pou ou non. Ah, pa pale fò, mwen fò m te jwenn dènye pawòl la nan men pa m. M pa t ka ranje valiz konsa, san ke talè ou tande l ta pral di kote w pral la, pa gwosè vwa l la papa. Mwen wè w papa bonèt. Nou pi mal ke Tom and Jerry. Pa pale fò. Antouka Doudou, kòm m t ap fè isi, n ap tou ale. M pral al non pitit. Bonsoir. Bonswa. Non pa m se Christy. Ok, non pa m se James. James. Se ou James la, ok. Konprann. Kòman ou ye? M anfòm, gras a Dye. E ou? Ou ka twouve ke mwen menm avè w, ok, m se yon enkoni pou ou. Men pou mwen, ou pa yon enkoni paske m konnen w trè byen. Ou konnen m trè byen? Wi. Oh, kòman sa? Alò, m se bon zanmi swadizan fiyanse w. Ok, se ke w se zanmi Nèf. Ok, epi Nèf pa janm, Nèf te toujou ap pale m de yon zanmi, men m pa t janm konn, m pa t janm konn vizaj li. Ah byen, se mwen, Christy. Ok, Christy. E, m te, li te toujou souvan pale m de ou, montre m foto w, men m pa t ko wè w de fas, men pandan m ap vini la, m wè vizaj lan epi m raple m ke se ou, James. Ok. Alò, sa fè m plezi, e m kontan rekonèt ou. Manje pou ou. Dakò, mèsi. De rien, ou merite l. Bon, dakò, ok. Nou ka pale. W ap evite m. Non, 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 ban m di w. Nou ka pale. Talè pou m gentan retire sa pou ou. Ok, dakò. Bon, li te toujou ap pale m ke li gen yon zanmi, yon zanmi ke li renmen anpil, tou sa. Men li pa t janm parèt zanmi sa devan m yon jou. Alò, m te. Sa se pa James mwen an?